Yonn pa yonn, migran yo t ap desann bis la. Nan bis sa ke yo fenk sot travèse Kolonbi ladan li. Se te yon vwayaj nou kapab deklare entèminab. Yo pase 36 è de tan nan machin pou yo soti nan yon fwontyè ki kole ansanm avèk Kolonbi e Ekwatè, pou yo rive nan yon zòn ki rele Nekokli. Nekokli sa se yon zòn ki tou pre fwontyè Kolonbi avèk Panama. Jan yo abiye, ou pa menm bezwen etone. Ou pa menm bezwen panse, ou gentan wè se moun k ap vwayaje. Yo gen sou yo gwo djakèt an kwi ansanm avèk anpil gwo djakèt sou yo nan yon zòn ki vrèman fè cho. Li fè 7 è nan maten e li gentan 30 degre Sèlsiyis. Julio se non yonn nan Ayisyen ki nan vwayaj yo. Li genyen 20 lòt Ayisyen ki ansanm avè l nan vwayaj la. L ap chèche yon ti kay kote pou yo kapab abrite yo. Bon, mwen lwe kay yo a 6 dola pou chak nwit. Se pi ba pri ke m te kapab fè l pou nou. Kote anlè a pou ke mwen kapab lwe. Konbyen nou ye? Nou 20? Wi, mwen genyen kote pou 20 moun nan, wi. Èske mwen kapab wè pyès yo? Pou yo kapab rive la, Julio repete wout sa ke dè milye de migran pase ladann chak ane. Yo pran yon vòl ann Ayiti, oubyen yo kapab soti Kiba, konsa tou yo kapab soti ann Afrik oubyen dans les pays asiatiques. E yo pral ateri nan peyi ann Amerik Latin nan kote yo pa mande yo viza pou yo kapab tranzite. Apre yo pral fè yon long mach pou yo kapab soti kote yo ye an pou yo kapab pase dans le nord e destine final yo se Etazini. Imigran sa yo kwè ke yo rete yon jou pou yo kapab rive Etazini. Lè y ap gade nan map la, yo wè se yon zòn ki byen pre. Men yo pa genyen nan tèt yo, yo pa gen yon ide ki di yo ki sa k rete yo pou yo kapab afwonte avan yo rive. La route panaméricaine li ini kontinan an de nò a sid. 25 800 kilomèt de wout ki sèlman entèwonpi la nan Gòlf Uraba e nan forè Darien. E pou yo kapab rive Panama, migran yo dwe travèse gòlf nan bato. E apre sa yo dwe mache prè de 6 a 7 jou avan yo rive kote yo prale an. Yo kapab tiye yo nan forè a, yo panse yo genyen lajan, yo kapab tiye yo. E kòm tout moun deja konnen l, pèsòn moun pa responsab pou pèsòn moun. Li kapab gen 25 000 moun ki nan wout la, men ou menm sèl ki mouri epi pèsòn moun pa responsab. Avèk konpatriyòt li sa, ke yo menm yo se de Kiben, yo gen yon sètèn pè pou yo kapab afwonte sitiyasyon an. Li rete yo sèlman yon jou ankò pou yo kapab kòmanse atake forè sa ki rele Darien an. M ap travay nan yon mache, yon mache mwen kapab konsidere kòm yon mache ki trè chè, men sa w ap genyen ladann nan, sa w ap touche ladann nan, li pa yon bagay ki vrèman ka reponn ansanm avè bezwen w lan. Lè w al achte ansanm avè l, ou pa gen anyen ke w kapab achte an reyalite. Epi mwen vin deside imigre menm jan ansanm avèk anpil Kiben ki fè sa pou yo kapab al chèche yon vi ki meyè. Victor ansanm avèk zanmi l lan, yo pa genyen yon goud. Jiskaprezan, yo nan vwayaj la sou kont Bondye, ansanm avèk konpatriyòt ayisyen sa yo ki gen anpil imilite ki gade yo nan chanm kote yo lwe. Li rete kèlke zè pou ke yo kapab fè vwayaj entans sa. Sèlman sa yo kapab fè pou moman an la, se sèlman idrate yo epi repoze pou yo kapab pran chemen. Nan chalè ensipòtab sa ki twouve l nan vil Nekokli, dòmi pran yo. Epi tan an vin parèt entèminab devan yo. Jean Baptiste ansanm avèk Majorie yo soti ann Ayiti, yo pase pa Guyane. Aprè sa, yo vin rantre Brezil. Yo genyen Josapha ki genyen 3 zan e ti pitit sila ki apèn genyen 6 mwa nan men yo. Se kijan ou wè vwayaj sa? Ebyen, nou nan men Bondye. Bondye ki konnen tout difikilte n ap pase nan peyi Dayiti. Gen anpil pwoblèm. E ou gen timoun pou peye lekòl, pou achte manje. Epi nou pa genyen, nou soti pou ke nou kapab vin chèche lavi. Majorie ansanm avèk tout pitit li, ansanm avèk fanmi l, lage tout bagay. nan lafwa yo gen nan Bondye. Èske ou tande pale de tout difikilte ki gen nan vwayaj sa, de tout danje ki gen? Li gen vòlè, li gen gwoup, li gen tout bagay nan mond sa. Kijan w panse fè vwayaj sa ansanm avèk timoun piti sa yo? Nou nan men Bondye. Pou ke Bondye kapab pran swen nou, pwoteje nou. Se sèl li menm. Se sèl li menm ki ka fè tout bagay. Twa mesye dam sa yo ki se Victor, Kenya ansanm avèk Josmel, ki se twa inik moun nan gwoup la ki se kiben. Cuando me establezca en Estados Unidos, mi gran sueño es llevar a mi mamá. Es duro, compadre. Si m rive travèse, men m konnen ke mwen ap travèse l kanmenm. Mwen imajine pitit fi mwen an ki ap bò kote, tout sa ke mwen toujou ap panse, tout sa m toujou ap reve yo, mwen ap reyalize yo, achte kay mwen nan peyi Kiba, a manman. Mwen prefere afwonte tout difikilte ki gen pou travèse nan forè a, paske sa pa ka konpare ansanm avèk sa m ap travèse nan peyi Kiba. Li gen yon bagay ki ini tout migran yo. Grand majorite a pa konnen kiyès k ap kòmande nan forè a. Èske nou janm tande pale de Clan du Golfe? Le Clan du Golfe. Non, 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 nou pa konnen. Èske nou konnen kisa Clan du Golfe ye? Non, non, nou pa konnen. Nou pa tande pale de bagay konsa. Lòske tout moun prè, anbake. Lame kolonbyèn nan, li toujou fè anpil batay nan forè a. Prensipalman kont geriya ki fòme nan raje yo. Fwa sa a, operasyon an se kont yon gwo gwoup ki trafikan dwòg nan peyi a. C'est le Clan du Golfe. Nan laboratwa sa yo fòme fèy kokayin. Gen anpil peyizan ki ap travay k ap touche kòb nan men gwoup sa yo. E nan chak laboratwa li gen plizyè gwo bandi ame ki ap veye èske li pa gen moun k ap vini nan laboratwa yo. Li gen dè milye de laboratwa konsa ki nan tout Kolonbi. W ap twouve yo. Hay miles de laboratorios como este. Bon mesye, m vle ke nou konn sa trè klè. Finalite a, mwen vle ke nou konnen kijan pou ke nou kapab metrize moun sa yo lè nou kontre ansanm avèk yo nan tip de laboratwa sa yo. Lè nou kwaze ansanm avèk yo nan laboratwa kote yo fè kokayin. Se sa k fè ke nou pase tan pou nou kapab antrene yo. Paske nan laboratwa sa yo, se pa sèlman bandi n ap twouve, kèk fwa nou ka twouve kèk pèsonn sivil ki ap travay nan yo. Depi anpil tan, Kolonèl Sali ap viv ansanm avèk yon sèl lide an tèt, pou ke l kapab kraze pi gwo gwoup ki ap transpòte sa ki rele kokayin nan peyi a, li pase anpil tan ap travay sou sa. Gwoup sa ki rele Le Clan du Golfe. E klan sa, l ap difisil pou yo kapab metrize l paske se yon klan ki fòme ansanm avèk tout te pran fòmasyon paramilitè. Gwoup militè sa yo ap antrene non sèlman pou yo kapab demantle katèl sa a e pou yo kapab demantle tout aktivite ki lye ansanm avèk yo ke yo finanse. Yonn nan prensipal objektif yo pou yo kapab kanpe sa ki rele tranzit imigran ki ap fè nan forè Daryen an. Menm wout ke yo itilize pou yo travèse dwòg pou yo rantre ansanm avè l Panama, se nan menm wout sa imigran yo pase pou yo kapab rantre Panama. Bagay la trè senp, se kijan l fèt. Imigran ki vle travèse a, l ap peye yon kòb a yon pasè, nan tou pa l, li pral peye yon moun nan katèl bandi a pou ke yo kapab ba l lese pase. O una cuota por el traslado de este personal. An koulis, li gen prè de 100 moun toutotou de klan ki ap voye, ki ap veye pou yo, e nenpòt sa yo ta va gen kòm yon sispisyon, yo tou alète klan an pou ke yo kapab met yo sou men yo. Moun k ap kòmande nan zòn yo la a, yo domine zòn nan, men ou pa ka wè yo. Chèf yo rete nan yon zòn ke moun pa ka wè e yo viv de manyè klandestin. Ou pa ka wè yo e vrè non yo e yo pa itilize vrè non yo. Li gen youn ki te aksepte pou l te kapab fè yon entèvyou ansanm avèk, li fè rankont nan ansanm avèk nou nan mitan lannwit e nan yon zòn ki trè sekirize. Èske Clan du Golfe fè biznis ansanm avèk migran yo? Wi, sa fè anpil tan ke nou nan biznis nan avèk migran yo. Wi mesye, nou ba yo pasaj nan teritwa pa nou yo, pou ke yo ka, kote ke n ap opere. E se ki jan biznis sa ap fonksyone? Li gen nan yo ki peye enpo pou chak grenn moun ki ap pase ansanm avè l, pou ke nou kab kite yo pase nan wout nou an, oubyen pou ke yo kapab pase nan chemen kote ki gen òganizasyon klan an. Imigran yo peye yon enpo epi yo asime tout risk ki genyen nan wout la. Li gen nan yo ki aksepte pou yo travèse wout sa, yo pote anpil kokayin. Nòmalman, nou toujou bay yo antre 100 a 200 kilo nou bay chak gwoup imigran. Nou pa ba yo plis ke sa. Paske m konnen ap fè antre 7 a 8 jou nan forè a. Èske klan an genyen moun nan forè a ki pou bay pasaj a migran sa yo? Wi, wi, wi. Wi, byen si. Toujou gen yon moun de konfyans ki la pou ke l kapab repòte nou kisa ki ap pase. Se kisa ki ap pase si yonn nan pasè yo dezobeyi òd ou? Li deja konnen kisa ki kapab rive l. Li konnen. Li kapab peye sa ansanm avèk vi l. Bòt an kawotchou sa ki nan pye Danilo a, li konnen chak ti tou ki genyen nan forè Daryen an. Danilo se non yon pasè ki gen 5 ane depi l ap travèse migran nan forè Daryen an. Danilo fè tout entèvyou ansanm avèk nou, li pa janm pwononse pawòl sa ki se Clan du Golfe. Li pase tout entèvyou a, nou pa konn si se pou pè oubyen pou prekosyon li pa janm site mo sa. Men l a eksplike nou klè kijan ke sitiyasyon an ye. Li genyen kèk òganizasyon, li genyen kèk gwoup ki ap siveye tout sa ki ap pase e ki touche pou sa. E yo touche pou chak migran, yo touche yon kantite lajan. E pasè a li menm, li aranje vwayaj la ansanm avèk migran an e li peye yon enpo pou l kapab pase. Ou pa konnen kiyès w ap peye l, men ou peye l kanmenm. Li enposib pou ke w kapab konnen konbyen migran ki pèdi lavi nan forè Daryen an. Pa gen moun ki tounen pou yo kapab konte konbyen kò ki rete dèyè. Kò yo rete dèyè pou kò yo rete dèyè. E sa se agiman anpil pasè pou ke yo kapab di w yo peye yo pou ke yo kapab sove lavi. Se sa yo itilize kòm agiman pou ke yo kapab jistifye pri yo pran nan travay la. Yo di yo touche pou ke yo kapab sove lavi. Li enposib pou ke yon moun ki pa gen yon gid ansanm avè l soti nan forè sa vivan. Si w nan forè a ou menm sèl, ou kapab pèdi byen fasil, ou kapab fè yon aksidan byen grav e ou kapab mouri byen fasil. Ou kapab mouri, si ou pa mouri de jan de mò sa, ou kapab mouri de grangou oubyen de dezidratasyon. E ou kapab mouri de dezidratasyon, ou kapab mouri grangou anndan forè a. Majori ansanm avèk Jan Batis yo leve trè bonè. Se yon jou vrèman enpòtan pou fanmiy lan. Sa k ap espere yo se forè Daryen an. Se pati ki pi danje nan sa yo pral travèse la. Se pati ki pi danje nan tout vwayaj ke yo pral fè a, pou yo kapab rive Etazini. Yo quiere entrar Etazini. Èske ou prepare pou vwayaj la? Ou prepare pou kisa? Vous êtes prêts pour le voyage? Si, prepare, yo busca todo cosa, guay, caminando entra de Etazini. La pequeña Giselle estrena botas nuevas para el viaje. También ella afronta un día crucial en su vida. Dá mão. Pasa mão pra mim. Ah, moun yo. A m bay fè pou yo. A m bay fè pou yo kòmè. Ou pa ta mache non. Ah ben. Se travay y ap fè. El puerto de Necoclí es el punto de salida hacia Pò ki twouve l nan zòn Nekokli a, li se pwen de depa pou ke yo kapab rive nan zòn ki rele Capurganá. Yo bezwen pou yo kapab navige 2 zèdtan sou lanmè a, epi y ap rive nan pòt Darien. Nou leve chaj yo genyen, epi nou make l, yo achte tikè yo, e sila yo ki posede yon otorizasyon ansanm avèk nimewo paspò yo, ansanm avèk nimewo migrasyon yo. Li genyen kèk jou, nan yon sèl jounen an, nou gen plis ke 700 ki pase. Nan yon sèl jou. Migran yo kapab vwayaje san pwoblèm nan bato touristik yo. Sèlman yo bezwen posede yon otorizasyon ke gouvènman an bay pou ke yo kapab fè 15 jou nan peyi a. Nan 15 jou sa a pou yo kapab fè tout mwayen pou ke yo kapab ale nan zòn yo prale a. Li gen kèk Afriken, se jodi a ki ap dekouvri lanmè a, paske li gen zòn ann Afrik, yo pa janm wè lanmè devan je yo. E se premye jou tou ke yo mete sa k rele yon jilè sovtaj. E se menm sitiyasyon an tou pou Marjorie. Se premye vwayaj Marjorie ansanm avèk Jean, ansanm avèk de pitit li yo nan bato. Èske nou gen yon ide kijan ke nou kapab rantre nan Darien an pou moman n ap pale la a? Bon, mwen pa gen yon ide kijan nou pral antre, men mwen konnen ke nou anpil ki pral rantre a, sa fè ke mwen panse ke nou se plizyè ki pral rantre a, men jiskaprezan m pa gen yon ide de kijan nou pral rantre. Èske nou pale oubyen kontakte ansanm avèk yon pasè pou mennen nou kote nou prale a deja, oubyen? Non, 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 nou pa te kontakte okenn pasè. Bay yon gwo souflèt de reyalite a migran yo de kisa ki ap tann yo. Anpil nan yo gentan parèt fatige, malgre yo poko menm depoze pye yo devan forè a. De poner un pie en el Darién. Rachel Romeo se youn nan gad kot ki ap travay pou Kolonbi, li gen zye li toujou pre pou l ap gade kote y ap soti paske nan zòn sa li gen anpil bato imigran ki toujou ap pase ladan. Yon seri de bato ki chaje ansanm avèk imigran. Nou konn rankontre ansanm avèk kèk bato ki chaje ansanm avèk imigran, anpil fwa yo gen twòp moun nan yo, kèk lè yo konn gen, yo konn fèt pou 30 moun, epi ou konn wè li genyen 50, 60, jiska doub de kantite moun ke l ka pran. Bonjou, nou se yon inite nan ame nasyonal la. Nou soti Kolonbi. Se kiyès nou ye? Se kiyès nou ye? Kote nou prale? Mèsi, mèsi, mèsi. Kote nou soti? Konbyen tan nou gen nou gen la? Konbyen tan nou gen la? Nou grangou, nou gen timoun, yo vòlè telefòn, yo vòlè tout bagay. Ladrão! Ó, mata criança, ladrão, roubado! Rouba tudo! Celulares, dinheiro, rouba tudo! La Armada sabe cuántas vidas Lame a konnen konbyen moun ke l sove, men l pa konnen konbyen moun ki disparèt nan lanmè a. Li gen 1 an moun ki ap viv ozanviwon zòn ki rele Capurganá ke yo rankontre 19 kadav nan kot yo, tou pre lanmè yo. Yon bato ki te genyen 30 migran ladan l, li chavire ansanm avèk 30 migran. Una patera pilotada por dos coyotes se hundió con 30 migrantes a bordo. Depi nan pò a, moun ki ap anbake yo kapab wè. Yo kapab wè forè a ki tou piti e ki ap grandi grandi tout tan yo ap avanse pi pre l. Zanmi m, se isit zanmi m, zanmi m isit. Fatige e demi dòmi, E kounye a la migran yo kapab di wi kounye a nou devan pòt Forè Daryen an. Nan pwen sa a, se dènye kote yo pral rankontre ansanm avèk otorite kolonbyèn yo. Se dènye kote ke yo ap montre otorizasyon ke yo genyen pou yo kapab rete sou tè Kolonbi an. Apati de kounye a, fiti yo twouve yo nan men pasè yo. E pasè yo gentan la nan pò a, yo la pou ke yo kapab vin negosye ansanm avèk yo. Yo pran gwoup la, yo trennen yo nan yon zòn ki akote, anndan vil Katpulgana. Se la ke yo pral negosye pri vwayaj la pral fèt ansanm avèk yo. Se pasè yo ki pral konnen ki kote yo pral pale e konbyen y ap gen pou yo peye. Son los coyotes quienes deciden dónde hablar y cuánto habrá que pagar. Ellos son la gente que nos van a llevar, ¿oíste? ¿Para llevar ahora o? Sí, ahora, ya, al tiro. Escúchame, caballero, mira, aquí tenemos a partir de ahora andar unidos en E tande m, kounye a la n ap gen pou nou mache ansanm, an fanmi, e pou ke nou kapab ini ansanm, ansanm avèk timoun nou yo. Sa ki fatige yo, kanpe pou nou kapab tann lòt la pou ke l kapab rekipere l. Nou pa kapab dispèse, paske forè a se yon kote ki trè danjere. Migran yo ap mache, epi yo fè yon silans absoli. Silans ke yo fè a, se yon fidèl entèpretasyon de tout pè ke yo genyen ansanm avèk tout dout ke yo genyen. E yo tout ki nan wout la konnen fiti ke y ap reve a, li pa nan men yo. Yo konnen rèv sa ki nan tèt yo a, li kapab transfòme an kèlke segonn an kochma. Jiskaprezan tè a plen e gwoup la ap mache ansanm. Yo tout gen yon distans ki trè pridan antre yo. Malèt yo, valiz yo, yo tout. Anpil nan migran yo gentan gen nan tèt yo ke kote yo pral travèse forè a, yo gentan kòmanse travèse l. E poutan kote yo pral avè yo a, se yon kote yo pral avèk yo apa pou yo kapab al fè pri vwayaj la ansanm avèk yo. Pral pale ansanm avèk yo de konbyen sa pral koute yo pral dèyè yon rèv ameriken. Mucha ropa. Mucha, tenemos que jogar una parte, botar una parte. Los coyotes han contactado a los Pasè yo rele Kiben yo pou ke yo kapab al fè yon pri, pou ke yo kapab konnen kisa yo pral fè. E tout gwoup la rete sou sispens. Mwen menm, kote m ye la, ka fè konplekse m ye. Gen nan yo ki pwofite nan moman ke yo pran poz la pou ke yo kapab mete yon ti manje nan vant yo avan ke yo pran long vwayaj sa ke yo pral fè nan forè a. Li gen nan yo ki pwofite nan menm moman sa pou yo retire tout bagay yo genyen yo sispèk ki pa enpòtan ki pral enpeche yo mache nan forè a. An nou mande yo 50 dola pou ke nou kapab wè sa fè. Sa ki rete yo, n ap konfye nan yo. Èske w konprann mwen? La vida nosotros la ponemos en manos de ella y aunque sea, nosotros mismos tenemos que cuidarnos y protegernos, ¿me entiendes? Por mucho. ¿Quién te ha prestado el dinero a ti? ¿Eh? No, yo no tengo plata. Yo no tengo plata. ¿Te lo ha prestado un haitiano o qué? ¿Eh? ¿Te lo ha prestado un haitiano? Un haitiano, sí. Ahora hablé con los haitianos a ver, ahora que ellos creen, cuál es su decisión ahora. Porque muchos han aceptado, pero hay que ver los otros también. Tenemos una cordillera y nos van a llevar por una vía más segura por los niños, ¿me entiendes? Ellos lo que te cobran 50 dólares por persona. 50 dólares por persona. 50 dólares por persona. Esa es la seguridad, papá. Victor ansanm avèk konpayi li yo gentan sibi premye coyotes. Premye twonpri nan men pasè yo. Paske li enposib pou ke w kapab travèse forè sa nan yon jou, e pasè yo fè w kwè ou pral travèse l nan yon sèl jou. Pou pi piti, y ap pran yon semèn. E li kapab pran kèk jou anplis si gwoup la genyen timoun ladan l. Ayisyen yo gentan panse sa, yo di, Nou vle ke ou desann nan pri a pou nou. Nou bezwen ke ou desann nan pri a. E Victor pa wè lòt opsyon pou ke l kapab fè sa. Yo se yon mafya, si nou pa konpòte nou byen, se yon mafya ki pral mete moutre nou la, lavi nou se nan men yo li ye, si nou pa konpòte nou byen, yo ka pale avè nou nan move chemen, nou pa konnen. E anplis de sa, si nou byen konpòte nou, yo pa ka vin vyole medam yo, yo pa ka fè timoun yo anyen. Se pwoteksyon ke n ap chèche. Y ahí nos pueden asaltar, nos pueden violar a las mujeres que andan con nosotros. Peyi la mezanmi. Vi yon moun nan raje a. Al final, se llega E alafen, yo rive nan yon konklizyon. Yo soti nan 50 dola, yo desann nan 30 dola. E migran yo pral kòmanse apati de kounye a yon woutin ki vrèman peryez. Kote yo pral, chak kote yo rive, peye pou yo pase. Nou konnen nan gwoup 10 li ye, li nan gwoup 10. On gwoup 10. Li nan gwoup. M pa gen 5. Dos, dos, tres, cuatro, cinco. E machin nan pral kontinye kous li. Peye, epi pase. Peye, epi pase. Mira, ve. Por eso, allá toca pagar la otra mitad. Nou se 12 moun. Sa vle di li gen la 240 dola. Son 240 dólares. Non, li gen 2 moun la ki bay 20 dola yo chak. Paske yo pa genyen, lè nou rive nan lòt kote a la, se nou ki pral mete ansanm pou ke nou kapab fè yo pase. 16 por 15. 16 la, li ta dwe 240, men kounye a la, ou pral resevwa 220. 230. Falta só 10 dólares. Tú me respondes por los 10 y por la otra mitad ya. E alafen, yo chak te rantre men nan pòch. Chak 50 dola ke yon pasè resevwa, li gen 35 dola ki pou klan k ap jere raje a ladan. Chak 50 dola li resevwa, li gen 50 dola ki pou gwoup k ap jere forè a ladan. Ok, ou pwomèt nou, w ap pral ansanm avèk nou jiskaske nou rive kote nou pral rive a. Sa se yonn. E dezyèm nan, li gen anpil moun ki mache ansanm avèk timoun ki piti. E moun sa yo, yo p ap ka kouri nan chemen an. Mwen pa ta renmen ke li gen yonn ki ale epi l kite lòt yo dèyè. Non, non, non. Jan w mache, se konsa n ap mache tou. Non, pa gen pwoblèm, oke? Pa gen pwoblèm. E sèlman lè yo fin peye, y ap kòmanse mache. Comienza la caminata. Este alambre de espino, al inicio de la ruta, no solo marca la entrada al aeropuerto de Capurganá. Sa se yon baraj ki genyen nan rantre wout la. Li pa sèlman make baraj yon ayewopò ki genyen nan zòn nan, men li bay yon ide de kisa yo pral gen pou yo travèse nan wout sa. Ti dlo sa kote ou wè la a, li make kote mòn nan kòmanse. Se la vwayaj la vrèman kòmanse. Jan, ansanm avèk Majori, yo toujou ap retire nan sa ke yo te pòte. Paske de tanzantan yo vin santi bagay yo ap pi lou nan do yo. Thank you, bro. Voy, ahora. Amigo, amigo, vamos dándole. Sí. É mucho peso. Bota, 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 bota. Cansada vida. Bota, bota, bota. Mucho peso. Pandan nan wout la, yo rankontre ansanm avèk kèk moun ki soti nan peyi Bangladesh. Pandan y ap mache, pa gen moun ki pale. Men jan w wè figi yo, jan y ap mache, ou gentan konprann tout bagay. Forè a pa tann pyès moun. Protege-nos todos. La selva no espera. E premye moun ki dekouraje, se Majori ansanm avèk fanmi l. Bota todo. Bota. Bota, bota. Mache, mache. Ou pa ka mache a pitit la. Mache, ou kòmanse bay pwoblèm depi lè. Ou pa ka mache a pitit la. Yo tive sueño. No puede botar las cosas, no las puede botar. Bota, bota. Jan chavire tout bagay yo, li pa konnen kiyès pou l gade e kiyès pou l jete. E li gen youn nan pastè yo ki bò kote l k ap gade sa k ap pase. Anpil rad, anpil rad, ou dwe pote manje, ou pote twòp rad, twòp rad. Ou pa dwe pote tout rad sa yo, paske ou deja konnen nan wout ou pral jete yo. Pitit la ap kriye, l ap kriye. Pandan Marjorie ap tann nan, li santi se yon etènite ki ap pase. L ap gade ki distans ki separe l ansanm avèk gwoup sa ke l te deplase ansanm avèk li an. Ann ale! Jean avanse ansanm avèk yon sèl malèt. E alafen, li tounen e l peye pasè a pou ke l kapab pote malèt la pou li. E Marjorie ansanm avèk lòt timoun yo, yo kontinye ap mache. Anvan w sot la, m di w pa pi gwo pote twòp bagay. Yo pale w fò tande. Bon vin ban m bebe. Forè a li menm, li pa gen okenn pitye pou santiman. E se konsa li gen kèk timoun ki rete sèl. E timoun sa yo ki afwonte forè a san yo pa konnen ki kote paran yo te rete nan wout la. Sin saber muy bien dónde han quedado sus padres. Vamos! Marjorie, extenuada, pierde el Marjorie ki santi l vrèman epuize nan wout la, li pèdi kontak ansanm avèk timoun li yo. Jiskaske li gen yon lòt moun ki te dèyè, ki se te yon zanmi l, ki pran men ti pitit sila ki rele Jozafa. Vaya, vaya por la mochila, se la llevan. Por el niño. Los coyotes Pasè yo mache akote moun ki gen gwo valiz ki lou, ki pote anpil chay, paske yo konnen, yon kote nan wout la w ap gen pou w dekouraje kanmenm, e lè sa a, yo pral mande w kòb pou ke yo kapab pote l pou ou. Yo konnen to ou ta, ou pral frakase nan wout la, e lè sa a, yo pral ofri tèt yo pou ke yo kapab pote l pou ou, lè sa a se pri yo pral fè ansanm avè w pou ke yo kapab ede w pote chaj ou yo. M ap pote pitit la pou nou. N ap bay mwen 20 dola. 20 dola m ap pote l. 20 dola m ap pote l. Kijan ou negosye ansanm avèk migran yo pou ke ou kapab pote ba yo pou yo? Gen kèk fwa yo di m yo gen 10 dola epi mwen menm mwen di yo, yo di mwen pote valiz sa a jiskanwo pou mwen. Epi mwen ale, mwen ede yo. Sila yo ki pote chaj yo, yo deklare ke yo menm yo pa pasè. Yo menm yo se potè, se pote yo pote sèlman. 6 horas subiendo con este bolso. 6 horas por 10 dólares. Es duro esto, amigo, es duro esto. Kiben yo menm, yo reyisi kenbe rit la. Yo mache jiskaske yo rive nan kote yo te mete yo pou ke yo kapab pran premye poz yo. Yo pa janm detache de gwoup la yon moman. Men Majori, ansanm avèk fanmi li, yo oblije ap pase lòt chemen kwaze pou ke yo kapab fè wout la. Men kounye a la, se ti pitit gason li an ki rele Jozafa ki ap tante pou ke yo kapab konsole l. Quien intenta consolar a su madre. Malgre tout pèn ki genyen, fanmi ayisyèn nan, li repran mach la ankò. E pou yon lòt enstan ankò, Jozafa vin twouve l sèl nan wout la ankò. A quedarse solo. E pi devan, li gen premye gwoup la ki te gentan rive nan pwen pou ke yo kapab pran poz yo. Nou ti kras ajite, ou konnen ke, konnen mòn nan vrèman, vrèman gwo, vrèman gwo. Men ou konnen, nou ti kras fatige. Men nou gen, fòk nou kontinye, men malgre tou, fòk nou kontinye. Ou kapab wè, se vrèman ajite, ou kapab wè timoun yo, yo vrèman fatige, ajite. Nou mache ansanm avèk anpil tansyon, e ou kapab remake kijan sa te vrèman, vrèman di. Kòman w ye? Mwen vrèman ajite, mwen vrèman fatige. E, men ou konnen, e, apre tou, fòk ke nou kontinye wout la. Èske ou santi ou gen kapasite pou ke ou kapab kontinye? E mwen kwè ke m ap rive e mwen ap reyisi. Nan kous sa pou ke ou kapab siviv la, li genyen venkè e li genyen venki. Chak pa yo fè, se yon etènite li ye pou Marjorie. Sèlman èd yon zanmi ayisyen ki ede l rive nan premye pwen de repo a. Marjorie travèse 6 peyi, depi nan lè ke l te soti Ayiti pou rive kote l ye la. Li sibi atak ansanm avèk vòl e anpil lòt bagay ankò, men li pa t janm rive dekouraje menm jan ke forè Daryen sa dekouraje l nan moman sa. Jan ke li ap agonize, sa pa t pase inapèsi devan pasè yo ki t ap wè jan ke li t ap agonize. Ou menm ansanm avèk madanm ou, nou dwe retounen. Èske ou tande m? Madanm ou pa an bòn sante. Talè a, li sot moute yon ti mòn piti, ou wè ke li pa ka sipòte, li pa ka respire. E kounye a, nou pral moute yon mòn ki pi wo, si ke l moute, li ka pa viv, li ka pa fin moute mòn nan, li ka mouri. Marjorie rive kalme pitit li ki t ap kriye. Men jiskaprezan, li poko konnen si vwayaj li a tèmine la kote l rive an. Lòske mwen retounen, n ap peye otèl, manje, pou ke ou kapab tounen. Ou kapab mande fanmi ou kolaborasyon, ou kapab mande yo èd, pou ke ou kapab jwenn lajan, pou ke ou kapab kontinye. Mwen kwè ke l ap pi bon pa, l ap pi bon pou madanm ou. Èske ou tande m? M p ap pran responsablite pou ke m kapab mache ansanm avè l jan l ye la, pou ke m kapab ale ansanm avè l. Kòman w ye? Èske ou vle kontinye oubyen èske ou vle tounen? Èske ou santi w gen fòs pou w tounen oubyen èske w ap rete? Ou vle tounen? Paske yo pa vle, yo pa vle al avè m. Forè sa se yon mond de kontras. Tout fiti ke Marjorie t ap imajine yo, nan yon sèl jou, yo tout pati tankou lafimen. Men Kiben yo ansanm avèk lòt moun yo, yo kenbe pye yo fèm pou ke yo kapab kontinye. Yo kenbe pa fèm yo, se paske yo konnen rèv ke yo genyen pou ke yo kapab rive Ozetazini an, li pi fò pase forè sa ki parèt enpenetrab. Temwanyaj vivan yo genyen de vi e de mò, tout sa ke yo pase anndan forè sa ki rele forè Daryen an.